vi, ok? And jan m di avan m kòmanse, m ap toujou remèsye paske nou toujou ap ekri m, nou toujou ap remonte moral mwen, espesyalman sou Snapchat. E sa k fè m di nou anpil nan nou pa kwè, ki kwè se buzz. Itilize Snapchat mwen, paske sou YouTube, m annik fin poste yon videyo 10 minit, yon videyo 8 minit pou nou, epi period, nou gentan panse ke se buzz, ke se sesi, nou jis wè yon videyo 8 minit, that's it. Sou Snapchat, se la m fè tout 24 è tan nan lavi m. Se la m poste, se la m fè tout bagay, m nan travay, m sot travay, m pral benyen, m fè tou e tou, se la m poste, ok? Se la mwen eksprime feeling mwen, se la mwen eksprime m an jeneral. Sa vle di yon moun ou vle kwè se buzz, jan m di an, sa se biznis pa w, se sa k fè kounye an mwen rann nou sèvis, mwen fèmen kòmantè lan pou m pa egzèse maledve mwen sou moun k ap pale m mal nan kòmantè yo. Nou konprann? So, jan n ka wè nan kòmantè sa k n ap gade nan ekran, gon moun ki di konsa, jan n ka wè nan kòmantè lan, jan n ka wè sa madanm sa di, ok? So, yo toujou di ènmi, kòman? Yo toujou di ènmi fanm se fanm li ye, jan sa men pwovèb lan di an. Ènmi fanm se fanm li ye, ok? Gen anpil moun mwen k ap ban m konsèy, gen m pran a kè, but gen anpil moun k ap ban m konsèy, o fon de yo, an fon manti yo ye a tèt yo. Y ap ekri mesaj la epi y ap peze dwèt yo atè, y ap mare dwèt yo pou yo di, y ap priye pou sa kraze tout bon, pou sa pa mache. Anpil moun mwen k ap bay konsèy, se manti, se pa tout kè yo y ap bay li vre. E sa k fè mwen menm m pa bay tèt mwen pwoblèm pou anyen. E sa k fè mwen menm, yon moun ou vle kwè, ou kwè. Ou pa vle kwè tou, sa se biznis pa w, m pa ka fòse pyès moun kwè. E m pa ka nan manti a tèt mwen tou. Jan m di nou an, kè m avèk tèt mwen poko ka obeyi avèk konsèy nou. Kè m avèk tèt mwen poko ka obeyi avèk tout sa n ap mande m pou m fè yo. Kè m avèk tèt mwen poko ka obeyi avèk pwoblèm, avèk done, avèk bagay sa yo n ap di m fè an, ok? Paske lè yon moun vann ou derespektan ba ou, sa vle di se pa premye fwa sa ap rive, ok? Se sa k fè lè nou ap di m pa done, fè sesi, fè sela, nou pa konnen. Sa nou pa konnen pi gran pase w. Se pa premye fwa sa ap repete, ok? Se pa premye fwa l ap vann frekan sa ban mwen, ok? Premye fwa sa te pase, ok, m te mete tè sou li. Dezyèm fwa sa pase, m pa ka mete tè sou li. Si m pa pran karaktè m, pa gen moun k ap pran l mwen. Se sa k fè m di w, respè pa al nan yon sèl sans, respè al nan de sans. Sa vle di, si w nan vann frekan ba ou, ou aksepte pran l. Tout sa l fè, ou mete tè sou li, l ap kontinye fè l. Jan m di w lan, si yon moun kontinye, si yon moun abitye bat ou, kite l kontinye bat ou, l ap toujou bat ou, l ap vin ede w pwese, l ap vin pran w pou ti. Epi, yes, ban m pale avèk fi sa a. Fi sa k ap di pye m kwochi an. Of course fò pye m kwochi. Kòman w fè pou pye m pa kwochi? E kounye w wè pye m kwochi, jan m di w la, ou di Endèl ap jwenn lòt plizyè fanm. Menm jan Endèl ka jwenn lòt fanm nan, m ka jwenn lòt nèg tou. Ok, and pou ton enfòmasyon, se Endèl ou vle pran, ou mèt pran, li single, mwen menm m single tou. Ok, ou pa bezwen ap vin joure m pou gason. Ok, se sèl sèvis m p ap janm rann gason. Menm si m te konn nèg la t ap twonpe m, m p ap rann li sèvis la, m al joure yon fanm parèy mwen pou li. Si m gen pou m klase, se nèg la pou m klase, paske se li ki te pèdi wòl, se li ki te pèdi chimen l, se li ki te pèdi je kwazandye l, l al nan fanm deyò. Se avè l pou m koresponn, se pa a fanm deyò a. Si w gen yon pwoblèm avè m, vin dwat sou mwen. Ok? Ou pa gen ap vin di m, o, pye kwochi, pye sesi. E kounye a w te wè m pye kwochi, ou pa t janm te wè m pye kwochi? M twouve w trè frekan, m twouve w trè derespektan. Jan m di an, nou di m maledve, fò m egzèse maledve m nan mwen menm. Nou pa ka ban m yon tit pou m pote l pou granmesi. Fò m egzèse l. E sou moun m ap egzèse, se sou moun k ap di m maledve, espesyalman tankou w menm, tankou rien à faire tankou w. Ok? Tankou moun ki rien à faire tankou w yo, se sou yo pou m egzèse l. Moun ki pa gen anyen pou fè. Ok? Moun ki pa gen anyen pou fè, se pou moun tankou w yo pou m egzèse l. Ou konprann? Jan m di w la, si se nèg la w bezwen w mèt pran l. Pèmèt mwen di w sa, e m pa kwè menm si Endèl t ap frekante yon fanm, m kwè se dènye fanm pou l ta frekante se ou. E m di w sa. M p ap site non w paske pa pwomosyon m ap fè, m p ap site non w. But ou gentan wè ki foto, m pa bezwen met non w. M pa konn si se yon atansyon w ap chèche, m ba ou l. M rann ou sèvis la, m ba ou l. Tande, m ba ou l. Vin di oh Endèl nan kèlke segond Endèl ap jwenn yon fanm. Nan kèlke segond m ap jwenn yon nèg tou. Ok, m ap jwenn yon nèg tou. M di w sa deja, si se li w bezwen w mèt pran l. Ou pa bezwen vin lave m, ou pa bezwen vin joure m. E sa k fè nou wè kounye a chak videyo m poste, depi se pa videyo pwomosyon m poste, m pa kite seksyon kòmantè la ouvè. Paske nou deja ban m tit maledve deja. Paske si m kite kòmantè la ouvè, paske gen de kòmantè m ap wè, si m kite yo ouvè, m ka bliye, m ka bliye je crois en Dieu, m ka pèdi je crois en Dieu m. Mwen egzèse maledve m nan sou nou, e si m egzèse maledve m nan sou nou, e pa sou nou tout non, nou tout konn a kiyès m ap pale, moun k ap trete m maledve yo, moun k ap pale tenten de mwen menm, moun k ap pale tenten de mwen yo, moun k ap voye monte san yo pa konnen, se avè yo m ap pale. Paske si m pa fèmen kòmantè lan pou nou, pou moun tankou nou yo, si m pa fèmen kòmantè lan, m ap pèdi je kras, m ap pèdi gras mwen, m ap di nou sa m pa t dwe di nou, m ap di nou sa Kasawòl te di bèf la, e si m di nou sa Kasawòl te di bèf la, e m garanti nou se anba, se gwo midi n ap antre tèt nou anba machin. Paske nou di m maledve, men nou poko janm wè kote m ap joure, kote m ap di tenten. Nou poko janm wè sa. Nou jis gade yon moun epi nou taye yon rad met sou li. Se konsa majorite nan nou ye. Ok, e mwen menm lè nou taye rad yo mete sou mwen, se byen e bèl, domaj. Lè konsa m fè yo chita sou mwen, m fè yo byen chita sou mwen. Lè konsa lè yo pa bon mwen, m mare yo, m mare senti yo pou m fè yo bon pou mwen. Se tit n ap ban mwen, m ap pran tout. M ap ouvè bra m pou m pran tout. E sa k fè m di nou, swiv mwen sou Snapchat, paske sou Snapchat mwen rete 24 sur 24, se sou Snapchat mwen pase tout tan m. Moun k ap di, oh, yo p ap fimen bòz sa. M kwè si m te bezwen fè yon bòz, se pa sou relasyon m t ap vin fè bòz la. Ok, e pa sou relasyon m t ap vin fè l. Plen bagay m te ka fè bòz. E m konnen m rekonesan. Bat je m la m kreye bòz. Like, come on. Fi sa ou menm, jan m di w la, si se nèg ou pa ka jwenn ki pou ret avè w, ou mèt pran Yandel. Menm si m konnen w pa ka pran l. Paske l p ap bezwen w, l ap pran w. Li gen dwa pran lòt fanm, but ou menm, li p ap pran w. Paske li gentan wè kijan de fanm ou ye. Ou pa yon fanm, ou se yon fant. Paske yon fanm p ap jwe yon fanm parèy li. Tout fanm ou wè k pran le bon plezi ap jwe yon fanm parèy li, fanm pa w la pa ekri a F majiskil. Ou menm F la ou pa gen nan non w, se yon fant ou ye. Anyways, so guys, si m koute kòlè m, si m koute, si m pa poze sanfwa m, m ap deraye. Ban m manje tete. So, jiska prezan men menm jan m di nou an, m pa gen pou m pwouve. M pa gen pou m pwouve anyen. M pa gen pou m pwouve nou anyen. Tout moun ki vle kwè, kwè. Ou moun ou pa vle pa kwè. Oh, bagay la frèt. M ap chofe l. Tout moun ou vle kwè, kwè, ou pa vle kwè tou. It's fine. Paske pa ka fòse n kwè. Ok? Se mwen ak konsyans mwen ki konnen si se vre ou pa. Se mwen ak Kendall ki konnen si se vre ou pa. Se mwen ak telefòn nan kamera ki konnen si se vre ou pa. Nou pa wè se tansi nan telefòn nou filme? Nou wè m itilize kamera? Non. Kwè m di nou se tansi. E sa k fè? Apa travay mwen m fè tout tan m, tout tan m ladan. Se sou YouTube m fè tout tan m avèk Snapchat. Paske sa yo distraksyon m. Ok? Paske m pa ka chita nan kay pou m kite strès ap touye m mwen menm. Nope. M pa kapab. M pa kapab. Kote w ap gade m la, yè swa m fè overnight. M al lakay mwen, m dòmi, m tounen la a 3 zè. M la pou 7 è di maten ankò pou m montre nou m pa bezwen chita nan kay. Ok? Gigi ka matant mwen, Gigi ka granma l, ka kouzin mwen, tonton m, fanmi m, ki 5 minit, 10 minit avè m la. Sa vle di m pa gen anyen k mare pye m pou m pa travay pou m chita nan kay pou m kite strès ap touye m pou byennere. Nope. Ok? Antouka, pou tout moun k ap ban m konsèy yo, m pran konsèy yo a kè, m apresye sa. Mèsi anpil pou love nou, pou sipò nou. Men pèmèt mwen di nou sa, m pa ka nan manti avè nou, m pa ka nan manti a tèt mwen. Pou le moman, kè m avèk tèt mwen pa vle obeyi a jan de konsèy sa yo. Kè m avèk tèt mwen pa vle obeyi, poko vle obeyi. Paske, e sa k fè m di pito yon moun twonpe w, l pa derespekte w. Li pa derespekte w. E gen moun k ap di m, oh, al fè yon Q&A. Si w bezwen poze m yon kesyon, ale sou Instagram Baby Fine nan, al poze m kesyon paske m p ap kite seksyon kòmantè la ouvè pou kikseswa. Paske lè m kite l ouvè, nou pa reflechi a tèt nou. Paske gen anpil nan nou, gen anpil nan nou k ap pale mal, k ap voye monte. M pa pale a nou tout non, m di majorite, pou nou tout pa santi n fwase. Anpil nan nou, m gen enpresyon n pa panse a tèt sa, se a tèt anba n panse oubyen a tèt dèyè nou n panse. Paske franchman, nou sansib anpil, nou fasil pou n di moun sa nou vle a bouch nou. But du moment ke moun nan remèt nou monnen pyès nou, nou twouve moun sa maledve, nou twouve moun sa se pi move bèt nwa ki egziste. Tandiske se nou ki te dingèt li, si n pa t dingèt li, nou pa t ap wè sa. Nou konprann? But anyways, so guys, nou kwè se la fin videyo an. And e te pa de sa m te vin fè avèk nou, okontrè m tou nan travay. Ok, sa ke nou konnen, na fè m konnen nan seksyon kòmantè la, èske se buzz oubyen se pou tout bon. ke moun sa yo nan mwen, paske m sonje moun sa yo te kanpe lè Katie avèk Widy, Katie and Widy te nan difikilte, Ayen avèk Fayen te kanpe, yo te pale. So, si ke nou gen yon ide, ekri nan kòmantè la, di m sa nou panse, epi pote yon konsèy, kòman ke yo ka ede yo, menm si ke Ayen di, Fayen di li poko ka prè, kè l avèk kè l poko ka ini pou pran konsèy, so, pa ezite fè sa paske chak grenn mo gen enpòtans yo.